gwo salitasyon a chak grenn moun k ap gade videyo sa, sa depan de lè li ye a. Power Tech kontan pou l pote ti videyo sa pou ou. Jodi a ke videyo ke nou pral prezante w jodi a se yon aplikasyon ki vrèman gen anpil fonksyonalite, ki vrèman fòmidab, ke w ap renmen, ki vrèman jenyal. Ke nou pral prezante w li. Ke sa se aplikasyon an. Sa se li, ok. Nou pral montre w kòman pou download li, se sou Play Store pou ale. Pou make What Punch, What Punch. Ok, se li ki ouvri an premye, depi ou make l, ou fè ouvri, m ap kite li an nan deskripsyon videyo a pou ou. Li gen 11 bèl fonksyonalite ki anndan l ki vrèman adorab, ke w ap renmen pou WhatsApp ou. Ok, premye fonksyonalite ke n ap kòmanse a se Walk and Chat. Walk and Chat la se yon fason ke li ka desann nan limozite WhatsApp ou, nan ekleraj la, ke m pral montre w. Ann kòmanse ak Walk and Chat la. Ok, premye sa n ap fè, n ap aktive l. Si w bezwen aktive l, w ap fè sa. Ok, w ap monte kapasite a. Ok, w al wè kòman fè WhatsApp la. Se WhatsApp la. Ok. Ok, wè, WhatsApp la te fò la, wè l vin desann, li vin bese. Se akoz fonksyonalite a aktive ki kapab, ki fè l sa. Ke si w bezwen dezaktive l, nou tounen, n ap tounen. Ou ale nan aplikasyon an, ou dezaktive l. Ok. Ok, dezaktive la. Ok, n ap pran dezyèm fonksyonalite a. Sa se piblisite k ap pase a. W ap di not now. Ok, sa e dezyèm fonksyonalite a se Shake Shortcut. Se fason. Ok, sa m di nou. Sa se piblisite ki gen sou li a. N ap retire piblisite a. Ok, sa se yon shortcut la, se fason ke depi w souke telefòn ou, ou tou antre anndan WhatsApp ou. Ok, n ap aktive l. N ap aktive l, n ap tounen. Depi w souke telefòn ou la, ou dwe tou anndan WhatsApp ou. Ok, m gentan antre anndan WhatsApp mwen, sa e demonstrasyon an, ok. Nou tounen. Ok, si w bezwen dezaktive l, ou peze la. Depi w souke l, ou gentan antre anndan WhatsApp ou. N ap tounen. Si w bezwen dezaktive l, ou fè l la. Ok, n ap tounen. Nou prale byen rapid pou videyo a pa long. Si w bezwen mete WhatsApp ou an poz, si w pa vle konnen si ke w online, ke w ka sou Facebook, sou lòt rezo sosyo yo, ou pa vle moun konnen, ou mete WhatsApp ou an poz, ou klike la. Nenpòt lòt bagay ankò tou, ou ka vle Instagram ou, Messenger ou, e Aptoide ou, lòt Chrome, tout bagay ou nèt. Si w pa vle yo fonksyone, ou ka klike la, ou fè aktive, ou fè ok. Ou peze la pou tounen. Ok, si se WhatsApp w ap pran, ou peze WhatsApp la, w aktive l la. Si se Instagram w ap pran, ou peze Instagram nan, ainsi de suite. Ok, m pral montre w, m pral voye yon mesaj sou WhatsApp. Ok, pa egzanp, m ap voye yon mesaj bay moun sa, m ap fè hi. Ki w ap wè mesaj la pa ka ale akoz pa gen entènèt. E menm pou lòt bagay videyo tou, wè, w ap wè w pa ka li videyo. Menm videyo w pa ka li akoz pa gen entènèt. Se pa entènèt ki pa gen non, akoz ou fèmen l nan aplikasyon, mete l nan poz. Nenpòt lòt pou aplikasyon, Instagram, de menm pou lòt yo. Ok, n ap tounen. Nou prale nan number. Number a se fason ke ou ka mete yon nimewo sou li la, w ap tou ekri l, w ap tou moute. Depi nimewo a gen WhatsApp, l ap tou moute. Nenpòt nimewo a, li mèt li Ozetazini, depi w ekri l, w ap gentan, nimewo a ap tou moute sou WhatsApp ou, ou pa menm bezwen al fè lòt bagay, demach yo. Pa egzanp, m ap mete yon nimewo. Ok, m ap ekri, m ap ekri. Ok, m fè. Ok. Mesaj la gentan ale lontan sa. Ok, n ap tounen. Nenpòt sa w bezwen ekri a, w ekri nimewo a la, ou voye l ale. Ok, n ap pati. Twazyèm nan se Ok, sizyèm bagay ke n ap prezante w la se Cleaner for WhatsApp. Se bagay, e se kòman pou netwaye WhatsApp ou san pa efase anyen, san pa pèdi anyen. Ok, se sa. M di nou sa, n ap jwenn yon ti piblisite k ap parèt sou li de tanzantan. Donk, n ap etire piblisite a. Peze ti kwa, ok. Depi w peze la, e ti bwat, ti bagay sa nou wè, l ap tou netwaye WhatsApp ou, l ap clean WhatsApp ou, de fason ke nenpòt vye viris ki te gen sou li, l ap etire tout nèt. Ok, nou p ap tèlman rete, n ap pase a lòt bagay yo. Ok, sa se save status. Se fason ki pou pran status sou nenpòt nimewo. Ou pa menm bezwen mande moun status voye l pou ou. Depi moun nan se sou kontak ou, tout bagay li ap afiche la, tout sa l mete yo ap afiche la. W ap annik klike sou sa w bezwen an. Ok, m di nou gen yon piblisite ki toujou ap moute, w ap peze sa, ti kwa a, epi w ap fè save. Ok, l ap save sou galri telefòn nou, m pa bezwen ajoute nou. N ap ale trè rapid. Ok, sa se sa m te di nou an. Gen youn ki pa mache, sa ap vini. Sa ap vini, li poko an fonksyon. Ok, lòt sa n ap pran se collage maker. Collage maker se fason ke pou travay yon bagay, ok, w ap voye bay moun yon foto. Ok, tankou si w vle pran foto sa, ke w vle voye fè yon kolaj avè l. Men li la, se pou kòman metòd itilizasyon tout bagay nèt. Replase, flip, corner, ok, tout sa w bezwen fè, kou w fin fè l ou peze V a. Si w pa bezwen l tou, peze ti kwa. Ok, n ap tounen. Ok, n ap tounen. Ok, n ap pran emoji, text emoji, emoji. Se yon fason ke pou lè w ap voye, tankou si w ap voye yon tèks ba yon moun sou WhatsApp. Tankou lè w ekri I, tankou m ap ekri, m ap ekri je t'aime. Ok. Pou konvèti l an emoji. Ok, sa se li. E sa m sot ekri a. Si w bezwen pran l ou kopye l. Ok, an montre nou kòman pou n kopye l. Ou desann anba. Ok, ou pran l ou kopye. Kounye a w ale sou WhatsApp. W ale sou WhatsApp ou kopye. Ou voye l ale. Ok. E sa n sot ekri a. Sa vle di tèks la tounen an emoji. E n ap tounen ankò. N ap avanse, n ap pran lòt bagay. Ok, sa e face, tankou de fason vizaj ou. Nenpòt tankou ou vle, tankou nan stil mizik, nan stil son, w ap jwenn. Nenpòt stil ou bezwen, fache, lèd, ou ka voye l yon fason. Donk, ann pran premye a. Ou vle, ou tankou fache, ou ka al pran l. Ok, nou kopye l. Kontan, fache. Ok, n ap voye l bay moun nan. E la. Ok, ou voye l ale. Si w kontan, ou montre moun nan kontan. Si w fache, ou ka menm itilize l tou. Ok, de menm pou lòt yo. Ok. Nou fini la, nou kanpe la. Nou di mèsi dèske w gade videyo a. E ban nou yon like si w renmen ide a. Si w fèk nouvo sou chèn nan, abòne e pataje l avèk zanmi w ki pou ka dekouvri nouvèl fonksyonalite sa ki gen nan aplikasyon sa. Nou di w mèsi dèske w te gade. A la prochèn.